k ap di nan radyo, attestant que le sénateur Cantave a choisi, n'est-ce pas, yon ti boubout li pou l mete, anfèt, minis sante piblik. Efektivman, mwen asime l, se mwen menm, senatè Cantave, pwopoze l. Tou kòm senatè Cantave te patisipe nan pwopozisyon, anfèt, minis Greta Roy. Lè minis Greta Roy ta pral moute minis, j'ai été contacté comme un membre du secteur ki gen prèske 27 ans, 28 ans de carrière. Et à partir de ce moment, m te gen yon politik, yon dwa ki se la loi sur la réforme du secteur santé, yon lwa sur la couverture universelle en santé. Mwen te mande prezidan an ekspreseman pou ke mwen patisipe nan chwa premye minis Greta pou ke nou te kab retire peyi a nan sa l ye la nan zafè sante. Nou wè ke m gen yon piblisite k ap woule sou radyo, tout radyo kapital la depi lontan sou lwa sa a, la loi sur la couverture universelle en santé. Donk m te vle pran de moun apwopriye ki pou entèvni. E pou madam Ananie Jean-François, gen yon tandans ki depi plizyè mwa k ap fè kwè ke senatè Cantave chwazi yon ti boubout li, li mete kòm minis sante. E m ap di ke efektivman, mwen menm avèk Ananie Jean-François, nou genyen vrèman yon relasyon, jan moun yo di l la, men m ap di nou ke relasyon sa ke m gen avè l la, madanm mwen dakò, mari li dakò, mwen dakò, li dakò, legliz li dakò, legliz mwen dakò. Donk, m panse ke. Fon ti kanpe yon ti moman, prezidan e Guerrier, èske nou, yon moman, prezidan, n ap tounen avè w. Paske anpil moun ap ekri m la, yo di, Bob, gon konfizyon ki te pase. Senatè Numa di PM Fritz William pa t nan rankont lan. Senatè Augustin di wi PM nan te vini, alòske se menm rankont lan, poukisa kontradiksyon sa a? Menm tande Kedler di l te rive an reta. Kedler? Kiyès ki te rive an reta? Kedler? A ben, men ke Kedler te rive an reta, okontrè, d'où la nécessité pou ranfòse, pou ranfòse l, paske si Kedler rive an reta, se si Numa te rive, Dieudonne te rive an reta, m ta kapab di nan lè PM nan te la, Dieudonne pa t la. Si se Kedler ki rive an reta, Kedler di PM nan te la, e senatris la di l pa t. Donk, senatris, voye yon teksto pou mwen pou èske w te di PM nan pa t la nan entèvansyon lan, fò m ta, ou konnen lè n ap fè yon entèvyou, fò m ta al retande entèvyou. E pa kite m, zanmi oditè, se pa kite m kite sa pase, se pa kite m pase, kite sa pase, m pase m pa ka raple m tout sa senatè Dieudonne di. E menm, evidamman, senatè Kedler sot di PM nan, e m te pa nan yon vizit sipriz avèk senatè Dieudonne. M te mande l èske l te resevwa yon kèlkonk sipriz nan rankont lan. Wi, m kwè sa. Senatè Dieudonne di non? M pa sonje, m pa sonje. Petèt. Oditwa lan k ap ekri. Ok. E ou mèt kontinye, prezidan. W a eskize nou. Wi, mwen di pou sèt istwa de rapò yo di ke mwen gen avèk madam Ananie Jean-François, se sa ke m chwazi l kòm minis. Mwen m ap di ke se pou te pwopoze Greta kòm minis. E mwen pa t gen okenn relasyon avèk Greta. Sa se yonn. Dezyèmman, si yo pèsiste y ap di l, ok, senatè Cantave gen yon relasyon avèk Ananie Jean-François, donk, je suis consentant, elle est consentante, ma femme est consentante, son mari est consentant, mon église est consentante, son église est d'accord, où est le problème? Donc, je vide cette question. Dakò? M pa kwè ke yo kontinye ap fè des insinuations de ce genre toujou. M pa fin konprann. Talè, m pa fin konprann non. Non, li klè sou sa, fè, li refere yon moun vrèman pou pòs minis. Men sèt kestyon, li gen relasyon amourez avèk moun nan, li gen yon fwaye, li gen madanm, li gen pitit li, donk pou moun yo pa Non, men se sa w vle di, paske m pa fin konprann fè jan de pwopagann sa yo. Donk fè l rekonèt ke li refere l vrèman. Wi, non, se sa, prezidan. M pa fin konprann chema ou ban mwen an. Èlè fò konprann. Alo. Wi. Mwen di ke moun yo, mwen di pou ke pou moun ki bay tèt yo preyokipasyon sa yo. Wi. E mwen di yo ke je suis consentant, madame Ananie est consentante, ma femme est d'accord, son mari est d'accord, mon église est d'accord, son église est d'accord. Où est le problème? Donk, mwen Dakò ak kisa, senatè Cantave? Kòman? Dakò ak kisa? Ils ont dit que j'ai une relation amoureuse avec madame Ananie Jean-François. J'ai dit que, concernant cette préoccupation, je vide la question. Le sénateur Cantave est consentant, madame Ananie est consentante, moi, ma femme est d'accord, son mari est d'accord, mon église est d'accord, son église est d'accord. Où est le problème? Donk, je ferme maintenant cette parenthèse. Sa se Ban m retounen, senatè Cantave. Ban m retounen. Non, non, wi. Konsantan a kisa? Yo konsantan, yo dakò ke nou gen relasyon patikilyè? Ki relasyon ou genyen avèk? Non, non, tande. Konsènan relasyon yo di ke m gen avèk madanm Anani an, mwen di ke mwen dakò ke m gen yon relasyon avèk Anani. Anani dakò ke l gen yon relasyon avè m. Madanm mwen dakò tou, li ban m pèmisyon. Mwen di ke mari l dakò, li ba l pèmisyon. Legliz mwen ban m pèmisyon, legliz li ba l pèmisyon. Men sa w ap mete. Sa vle di kisa? Senatè, chema a, m pa kwè l ap byen pase pou ou, jan w ap di l la. Si w vle di, èske w vle di ki fòm de relasyon? Talè, senatè Cantave, senatè Cantave, ki fòm de relasyon ke w genyen avèk madam Anani? Èske se mennaj oubyen ti boubout ou, jan yo di l la? Yo di m se, m di w ke plizyè moun, e m sot tande senatè Ricard li entèvni ke mwen bay yon ti boubout mwen, nèspa, kòm, anfèt, minis sante. Mwen di ke se mwen ki te ofri atravè PM Lafontant, Greta Roy kòm minis. Donk, se paske petèt li te gen yon relasyon avè m. Oke? Je suis du secteur santé. Mwen gen, pa egzanp, dè lwa ki pase, gen dè moun ki ta sipoze aplike lwa yo. Mwen fè, pa egzanp, dè chwa eklere an fonksyon de, anfèt, dè lwa ke nou gen o nivo de palman an, an fonksyon de transfòmasyon sektè sante a ki pou fèt, e an fonksyon de enterè ke moun yo ka genyen pou lwa, nèspa, ke nou bay yo ki pral revolisyone sektè sante a. E nou wè ke m genyen, nèspa, o nivo de Radyo Karayib, Radyo Metwopòl, dè piblisite, dè spòt k ap pase sou zafè, anfèt, lwa sou refòm sektè sante e lwa sou kouvèti inivèsèl an sante. Mwen di kant a preyokipasyon ke senatè Cantave gen yon relasyon amourez avèk la madam Anani, je dis maintenant où se trouve le problème? Parce que ma femme est d'accord avec cette relation, je suis d'accord avec cette relation, le mari de madame Anani est d'accord avec cette relation, madame Anani est d'accord avec cette relation, mon église est d'accord avec cette relation, son église est d'accord avec cette relation. Donc, où est le problème? Donc, je pense que... Donc, en conclusion, vous vous aimez? Paske sa pa ka tounen yon pwoblèm ki pou pèsekite m mwen menm. Dakò? Je vide la question une fois pour toutes. Donk, sa vle di ou gen yon relasyon anmorèz ak minis, pwochen minis sante a. Se sa, an konklizyon? Wi, se sa. Wi, wi. Mwen di w ke, an ki a trè a preyokipasyon ke sèten moun ap fè, don sèten kolèg, sa pa konstitye yon pwoblèm pou mwen. Paske mwen di ke yo di ke se mennaj mwen, bon, mwen dakò se mennaj mwen, li dakò ke se mennaj li, madanm mwen dakò, ban m pèmisyon se mennaj li, mari l dakò, li ba l pèmisyon ke se mennaj mwen li ye, legliz mwen ban m pèmisyon, legliz li bay pèmisyon. Enben, kounye a, moun yo, kounye a, piske yo konnen, chache yon lòt bagay. Pa gen pwoblèm. Wi, pa gen pwoblèm. Dezyèm bagay. Mesye, nou panse kòm se manti l ap bay la, e pou tout bon l ap pale a. Se fanm li, li dakò, se fanm li. Enben wi, se pa sa, bagay yo ap fèt anba, se moun manyen moun, se. Wi, non, non, Adler ki, talè, Adler, Adler, talè, ou poko ba w mikwo non, tande. Wi, e donk, n ap chache vrèman konfimasyon e ou konfime l ke madam nan se mennaj ou. Enben, ann pran lòt dosye. Non, wi, yo konfye yo di l. Donk, kounye a, m di yo, mwen di yo ke tout moun yo di yo bon, nou konsantan. Donk, kounye a, pito pran lòt preyokipasyon. Sa se 1. Dezyèm bagay, mwen te vle entèvni pou m di ke à aucun moment, le sénateur Cantave n'a jamais offert d'argent à quiconque. Dayè, mwen pa janm patisipe, e je le dis haut et fort, m ka gade prezidan Jovenel nan je, m ka gade premye minis Lafontant nan je, m ka gade premye minis Céant nan je, m ka gade premye minis Lapin nan je, ke senatè Cantave pa janm al pran lajan nan men kèlkeswa moun nan, lè moman y ap vote, vwa pou m ta pran lajan pou mwen wi, vwa pou m ta pran lajan pou m al ofri moun. Mwen di klè ke senatè Cantave n'a jamais offert de l'argent, n'est-ce pas, au sénateur Saurel. E mwen klè, e si Saurel gen jan, bon jan prèv, ke Saurel bay bon jan prèv ke li genyen yo. Li ekstrèmeman enpòtan pou m di ke mwen toujou pran distans mwen o nivo de Sena a pa rapò avèk nenpòt ki tip de pratik ki ta gen rapò a sa. Senatè Cantave pa janm enplike ni de prè, ni de lwen nan pran lajan nan moun pou vote yo, paske pèsonalite m pa pèmèt mwen sa. Karaktè m pa pèmèt mwen sa. Moun mwen ye a pa pèmèt mwen sa. Lè m te senp senatè, m pa t konn fè l. Antanke prezidan Sena de la Repiblik, ou gen dwa fè dè ankèt oprè de Céant, auprès de mesye Lapin, auprès de qui que ce soit ke m pa konn al pran kòb nan men moun pou m vote moun. Sa pa nan pratik mwen. Donk, lè pa egzanp, gen lajan k t ap bay, nèspa, se, ou dimwens, lè pa egzanp, te gen gouvènman Lafontan, gen dè rimè ki t ap pale de kòb moun pran, senatè Cantave pa t ladan l. Gen dè rimè ki t ap di ke gen kòb sou e Lapin, senatè Cantave pa t ladan l. Sou Céant, senatè Cantave pa t ladan l. E sou gouvènman sa la ankò la a, senatè Cantave n'a jamais, jamais reçu de l'argent de qui que ce soit à son compte. M pa resevwa kòb nan men pèsonn moun. Ke se swa nan men prezidan an, ke se swa nan men, anfèt, e, kòman dirèj, William Michel, donk nou dwa fè dè ankèt pou ke mwen menm, pou m te ka gen tèl pozisyon, vwa m ta pran nan kòb, pou m ta mache distribye bay moun. Donk, pou le dosye mesye Noël Jacinthe, le sénateur Cantave, mwen di l wo e fò pou la nasyon, jamais offert de l'argent, n'est-ce pas, au sénateur Sauré Jacinthe, et s'il a des preuves ke li moutre ke senatè Cantave te vin ofri l kòb. Konfesyon fwa w, senatè. Ti gangan. Kòman? E ki nou ta renmen konnen relijyon w. Kòman? Ki relijyon w? Adventiste. Ki vizyon m? Relijyon, relijyon. Wi. Non, non, li relijyon, ou se pwotestan, ou se batis, ou se advantis. Sa w sèvi, sa w sèvi. Batis, e advantis di setyèm jou? Wi, advantis di setyèm jou. Ou pa pè pou deklarasyon w la pa angaje sèk sa a, legliz advantis? Mais je suis en train de me moquer de tout cela. C'est une déclaration, en fait, ke m fè pou m ka moke m de anpil moun k ap pale. Ou pa wè se yon deklarasyon ironik. Ah, senatè, gentan fè efè nan lopinyon, wi. Erezman m poze w dènyè grenn kesyon sa a. Wè. Ah wi, menm Guerrier te gentan konprann li nan sans w ale a. Paske mwen menm ki t ap mande w ki. Je suis en train d'ironiser. Je suis en train, bon. Ah wi, paske. C'est ceux-là qui disent des ragots, qui racontent des ragots au niveau des radios, mais des stations de radio. Ok, ok. C'est une ironie. Se ironi, se m ap ironize. Donk, depi yon moun ofri yon moun yon pòs, sa sifi ke se mennaj li. Mwen se pa rive sa. Ok. M patisipe nan chwa anpil minis pou gason. Ebyen, mwen menm se Madam Analise, se yon moun ki t ap travay pwòch avèk mwen, ki ekri anpil lwa pou mwen, ki ekri tou anpil pwojè pou mwen, e ki fè pati, nèspa, de yon ekip ke m konnen byen depi plizyè ane. Donk, qui est l'ami de ma femme, n'est-ce pas? Qui est mon ami, qui est l'ami de ma femme, et l'ami de beaucoup de mes amis. Donc, je l'ai proposé parce que je sais qu'elle est capable. Ok. Je sais qu'elle est compétente. D'accord? M sove wi an dènyè grenn kesyon sa avèk lopinyon. Paske opinyon an la sou nèt la gentan, yo gentan, pou yo menm se asepte w asepte, se yon bagay kòrèk. Non, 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 non. Se ironize, m ap ironize tout. Ah, senatè, si m pa poze w dènyè grenn kesyon sa ou mele wi. Prezidan. Son fòm, son fòm d'humour, Bob. Dakò. Pou ke m ironize tout moun k ap di. Ok, ok. Sa se konpran. Ok, n ap fini. Lè m di yo ke madanm mwen dakò, mwen dakò, li dakò, answit mari l dakò, legliz mwen dakò, legliz li dakò, men c'est une forme d'ironie. C'est une forme d'ironie. Il n'y a aucune vérité dans ce qu'ils sont en train de Ok, ok, dakò. Pas dans ce qu'ils sont en train de répéter à tort et à travers. Ok. Au niveau des stations de radio. La prochaine séance se pou kan, senatè? Prezidan? Non, non, m ta renmen entèveni tou. M ta renmen entèveni tou sou sa k pase yè la. Wi, wi, n ale. Mwen t rive o nivo de Sena a vè lè 9 è di maten. J'avais fait aménager spécialement deux salles. Une salle ki sou lakou defans la, premyè sal sa a, se te sal ke pratikman se on tès ke l te ye. On tès ke l te ye paske nou konnen ke mesye yo te gen pou yo te vin kraze, yo te gen pou yo vin brize. Men li te yon tès kote si yo kraze yo brize, seyans la se pa t nan sal sa l t ap fèt. Se te yon trakenna. Se nan on lòt sal ke nou ta pral fè seyans la, sal nòmal la, ki te gentan ranje e fèmen, j'avais la clé en main, pou ke jisteman nou te òganize seyans la nan sal emisik nòmal la, puisque les dispositions étaient déjà prises pou òganize cette séance dans cette salle, sachant que si nou fè l nan sal sa yo ta pral kraze l, ebyen kounye a nou te di nou fè on lòt sal. Men premye sal la se pa la nou t ap fè seyans la. Se te tès. Se te tès. Dezyèmman, nou rive nou jwenn prè de yon santèn de moun ame ki anndan an avèk pistolè nan senti yo. Nou genyen de moun ki vini, nèspa, avèk ponya nan men yo, avèk sereng ki ranpli avèk vye pwodui, ou konprann, e k ap fimen bòz sou lakou a. Apati de moman sa a, mwen rantre, mwen rele le directeur général de la police, kote m te ekri l, mwen di, direktè jeneral polis, m ap gen yon seyans tòf demen, w ap ban m yon sekirite eksteryè, w ap balize septantriyonalman e o nivo meridyonal, e answit a lenteryè, si nan lèt ke m ekri l la, e m pral voye l ba ou Bob, donk, si genyen pou rantre, suivant les dispositions de l'article 140.2 des règlements intérieurs, m ap ba w siy pou rantre. E li ekri klè o nivo de lèt la. Apati de moman sa a, mwen rele, anfèt, direktè jeneral polis la, mwen di direktè jeneral polis la, gen yon pwoblèm anndan an, men chimè anvayi anndan an, m pa ka asire sekirite senatè yo. Apati de moman sa a, li di m, ekoute, lèt ke m voye ba li a, li ensifizan. Fò m ta voye yon lòt lèt ba li pou m ba l otorizasyon eksprès pou l antre anndan an. Ebyen, gen prè de 14 ou 15 senatè ki siyen yon lèt ki di m ke mwen gen dwa fè moun, fè lapolis rantre nan è enteryè Sena a. Malgre ke m pa t bezwen lèt sa a, piske lartik 140 di ke le président du Sénat peut faire appel à la force publique à l'intérieur du Sénat si c'est nécessaire. E mwen ekri DG a, mwen voye kopi a bay DCP a, mwen voye kopi a bay DDO, mwen voye kopi a e bay tout moun ki ta sipoze enplike nan sekirite nou, paske depi nou antre anndan, sekirite nou menase. Sa se 1. Vè pa la swit, yo voye kote mwen le DCPA ki vin travay avèk mwen, li vin pran lèt la nan men m, anfèt kopi orijinal, pou l di m ke li pral travay an konsekans. M pa konn sa k pase, m pa wè moun pou lakou a pou vin bay sekirite, ni pou vin evakye lakou a. Sa se 1. Dezyèmman, vè lè 1 è, mwen ensiste, mwen rele, anfèt, le président de la République pou m di l ke, ekoute, jan m wè sitiyasyon ye la, se yon entèvansyon de wo nivo ki pou fèt, pou ke mwen kapab jwenn sekirite pou senatè m yo anndan an, que ce soit les sénateurs de l'opposition, que ce soit les sénateurs de la majorité. Et le président m'a dit que li menm li pa kapab rantre nan kesyon sa li menm, paske li pa prezidan CSPN. Li refere m o PM Lapin. Men, o PM Lapin, yo di ke fò se ekri pou m ekri PM Lapin. J'ai écrit au PM Lapin pour lui dire que nous sommes en danger au niveau du Sénat. Il faut que quelque chose se fasse rapidement pour pouvoir sécuriser non seulement l'aire du Sénat, mais encore les sénateurs et le personnel. Paske, ou gon videyo m pral voye ba ou talè, w ap wè kote, pandan m nan fenèt la, gon manifestasyon anndan lakou a k ap fèt ki di ke nou pral boule palman an a tout moun ki ladan l. Wi, videyo a m pral voye ba ou. Nou pral boule palman an a tout moun ki ladan l. Apati de moman sa a, m ekri PM Lapin. PM Lapin te okipe nan yon emisyon, li pa t ka entèveni, e PM Lapin, par la suite, li vin rele mwen, mwen pale avè l, e li di m ke li bay enstriksyon a DG a, e non sèlman par voie, je dirais, téléphonique, mais par voie épistolaire aussi, par lettre, li ekri DG a, e pou DG a kapab fè entèvansyon o nivo de Sena a. Entèvansyon m, se te sterilize l'aire du Sénat ki te anvayi par des chimères armées avèk zam nan senti yo, avèk sereng nan men yo, avèk kouto nan men yo. Ah bon? Apati de moman sa a, genyen le PM Lapin ki di ke m rele DG a, li rele deja l bay enstriksyon. M rele DG a, DG a di efektivman li bay DCPA enstriksyon. M rele DCPA enstriksyon, li di m ke m rele DCPA ki di m l ap difisil pou l entèvni anndan an, paske si se senatè yo, nèspa, ki fè moun yo rantre anndan an, ebyen, lè l pral entèvni, senatè yo ap anpeche ke yo entèvni sou yo, malgre ke mwen genyen prè de 19 senatè ki pran nan majorite a, ki an danje, k ap rele, ke y ap rale adwat agoch, y ap joure anndan Sena a. Donk, mwen menm, mwen kwè ke jodi a, le rôle de la police, c'est protéger et servir. Mwen fè des interventions jiska 7 è, 8 è di swa, 9 è di swa, pou m wè nan ki mezi nou te kapab jwenn sterilizasyon è la. Yo pa janm fè anyen, yo di yo te voye moun, ebyen te genyen echofoure ant moun yo avèk dè senatè, yo retounen, ebyen yo kite tout lòt senatè ki an danje, nèspa, an sitiyasyon difisil, e pa gen pyès entèvansyon ki fèt jiskaske nou ale. E m te rele. Donk, si te gen entèvansyon ki te fèt nan sans sa, seyans lan t ap teni, se klè. Wi, paske, ekoute, mwa, je ne suis que simple sénateur. Je ne peux pas faire ce qu'on appelle organiser une séance dans des conditions, n'est-ce pas, insécuritaires. Au niveau du Sénat de la République, lè m jwenn des chimères, on santèn ki anvayi avèk zam nan senti yo, èske mwen ka òganize yon seyans? Lè m mande pou lapolis retire yo anndan an, paske lapolis pa ka di pa ka rantre anndan an, piske mwen genyen yon pwovizyon règlemantè ki di ke le président peut faire appel à la force publique si nécessaire à travers l'article 150.2, 140.2 des règlements intérieurs. Ki ban m dwa pou m mande lapolis rantre pou evakye. Jiskaske nou rive jiska ojòdi swa, pa gen pèsonn moun ki vini pote sekou, ni vin sterilize lakou a, e chimè yo te ret sou lakou a, jiskaske nou menm, lè m rele pou yo vin evakye nou, menm evakye, yo pa vin evakye senatè yo. Se chak senatè ki file alanglèz pou kont yo, ki soti nan fènwa a, ki ale lakay yo. Men kondisyon, men sitiyasyon. E delegasyon gouvènmantal la, kòman l ale? Kòman? E delegasyon gouvènmantal la, kòman l ale? Premye minis lan, minis yo? Pour le Premier ministre, je lui avais parlé et je lui ai dit, Premier ministre, vous devez partir parce que les conditions ne sont pas réunies pour organiser la séance. Il était déjà 11 heures du soir et le Premier ministre m'avait demandé de faire, je dirais, des démarches pour l'évacuation non seulement du cabinet, mais encore pour l'évacuation, pour son évacuation. Ce que j'ai fait, j'ai appelé et pour nous autres, personne ne s'est présenté au niveau du Sénat pour assurer l'évacuation. Et mwen etone, trè etone, pou mwen ke jodi a, si genyen des structures de sécurité nan peyi a, kòman yo ka kite des sénateurs ki an danje, ki fè apèl, ki bay des SOS, de 9 heures du matin ke m rive lòt bò a, jiska 11 heures du soir, pa gen pès estrikti de sekou ki vini, ki pou retire chimè ki te ame anndan lakou a. Jodi a, ce n'est pas une question de leadership du sénateur Cantave qui est attaqué. C'est la question de la volonté de la police de faire quelque chose en termes de sécurité. Le Sénat, c'est un espace qui devrait être stérile. Le Sénat est envahi par les chimères. Le président du Sénat, en vertu des provisions réglementaires qu'il a, a appelé au secours et personne ne s'est présenté pour régler la situation et pour nous mettre en situation d'organiser la séance. Paske chimè anvayi sal la, premye sal nou te ye a. Lè nou al nan dezyèm sal la, chimè anvayi l, li kraze tout sa ki ladan l. Mwen deplase, m al nan biwo m, m al pale avèk les autres sénateurs et avec le sénateur Beauplan et son groupe et avec le sénateur Belizaire et son groupe. Donk, anyen pa janm fèt nan sans sa. Donk, voilà le problème, voilà la situation. Kot polis palman an? Kot polis palman an, prezidan? Kouman yo fè antre? Kouman yo fè pote boure konsa? Kot polis palmantè? La police parlementaire, il ne faut pas en parler. Les policiers au niveau du Parlement ont été recrutés par des sénateurs. Chak senatè gen gwoup yo anndan palman an. Ou konnen tou, w ap dakò avè m, gen sètèn prekosyon ke nouvo direktè lapolis nasyonal lan ap pran, paske ou konnen l'enceinte du Parlement, li envyolab, lapolis pa ka fon pote boure. Non, men se sou demann prezidan. Se prezidan Sénat k mande yo pou yo vini. Ok, ou fè demann nan fòmèlman, prezidan, avèk DG an? Ou te jwenn DG a nan telefòn? Non, non, Bob t ap mande èske te gen yon demann fòmèl ki te fèt pou mande. Normil Rameau, direktè jeneral la. J'ai fait une demande formelle au DG. Et par la suite, le DG m'a demandé de faire une demande formelle au président de la cour, au président de CFPN, qui est M. Lapin. J'ai fait une demande formelle à M. Lapin. Et M. Lapin m'a dit avoir passé des instructions au DG pour intervenir. Quand j'ai appelé le DG, il m'a dit qu'il a passé des instructions au DCPA pour intervenir. Et rien, n'est-ce pas, n'a été fait au niveau du Sénat en termes de sécurité depuis, je dirais, 9 heures du matin ke m ap rele jusqu'à 11 heures du soir, les chimères étaient encore sur place, menaçant, envahissant les espaces, et à un moment donné, ils voulaient même entrer au niveau, je dirais, de mon bureau, là où se trouvaient les sénateurs. Donc, ceci, ça pour dire que la situation était tendue et on n'avait personne, n'est-ce pas, et pour nous secourir au niveau du Sénat de la République. Voilà. Mèsi anpil, prezidan. Wi. Dakò. Alo, alo. Wi, wi, senatè. N ap fini, wi. Alo. Wi, senatè. Ok. Je précise encore une fois, avant de fermer, pour ne pas faire d'amalgame, que la déclaration que j'ai faite, ou la déclaration humoristique que j'ai faite, la déclaration ironique que j'ai faite à propos de cette histoire de relation avec la ministre de la Santé, Ebyen jisteman, se pou m t ap dekouraje tout moun k ap pale anpil, k ap fè manti. Se pou m ta dekouraje yo. Mais c'était de l'humour, c'était de l'ironie, il n'y a aucune, aucune, aucune relation généralement quelconque entre, je dirais, Madame Anani et moi-même. D'ailleurs, Madame Anani, c'est la bonne amie de ma femme, n'est-ce pas? Elles se connaissent depuis longtemps. Et elles fréquentent. Il n'y a aucune relation particulière, amoureuse, entre vous deux? Yeah. Entre la ministre de la Santé et le sénateur Cantave, et ceci pour clore ce chapitre, pour empêcher que certaines personnes continuent à dire des choses, n'est-ce pas, contre moi à ce sujet. Dakò, mèsi, prezidan. Bòn jounen. Mèsi anpil. Dakò. Avèk nou an liy.